G Show. Jenn Jenn Show li ye. Nou wè kiyès k avè m la, hein? Ziggy Solution, celui ou celle qui a la solution à tous vos besoins. Oh my God! Un an de cela chéri, nou t ap sal kò nou nan kanaval talon kikit. Jodi a nou pral pale de la genèse d'une créature en trois images. Oh my God! Oh, gade imaj, gade imaj. Gade bagay. Bèl byen. Oh, Jen, you're so cute. Oh, thank you, boo. Pa gen filter la non, cheri. 100% nou menm, si. Bonjour tout le monde, bienvenue nan emisyon pa w lan, Jen and Jen's Show. Show, show. Alò, m ap salye tout moun k ap gade emisyon sa à travers le monde, également Haïti, Guadeloupe, Martinique, e nan lakou Montréal kote n ap viv. E Jen, atansyon, gen kèk kote ou pa site. Ou pa site Chili, Argentine, Brésil, République Dominicaine. M bliye. Sa se kote m gen mennaj mwen, ou pa ka pa salye kote sa yo non, cheri. Padon, Ziggy, pale avè yo mwen, padon, padon. Donk, tout dabò, moun ki kote sa yo, Brésil, Chili, Argentine, Ziggy nan Jen and Jen Show, so l ap ouvri kè li, jodi a nou pral pale avèk le monde. Ayayay! Oh! Kounye a talè ou pral di m, nou pral fè yon ti tèt emisyon. Nou ap bay tout Ziggy. Yeah. Alò, Ziggy deja fin pale avèk mwen, fòk ou voye moun ou yo al abone sou chèn YouTube nou an tou, wi. Donk pa bliye abòne sou paj Jen and Jen Show. Sou YouTube. Sou YouTube. E y ap jwenn ou tou sou Instagram. Wi, Instagram, Facebook, Twitter. Epi, sa m ta renmen yo fè tou, Ziggy, lè yo monte sou YouTube lan, ti klòch lan. Ti klòch ki anlè adwat lan. Depi yo klike sou li, tout emisyon, tankou emisyon n ap fè an la, depi yo bezwen l, otomatikman l ap monte sou li. Ou se premye moun k ap jwenn emisyon an. Egzakteman. Pa bliye abòne. Alò, m kwè ke nou konprann, m kwè ke nou konprann. Alò, nou ka wè kiyès ki avè m, Ziggy deja pale, li pale, li pale, alò swiv sa l sot di yo. Ziggy, sa fè lontan m pa wè w, sa k pase? M panse w ta pral mande m pou m ta prezante m, pou m ta di, bon, je m'appelle. Non, tout moun konnen kiyès ou ye, pa gen je m'appelle la. Donk, sa va bien, merci. Merci encore une fois pou envitasyon an. Donk, quasiment, ça va faire un an. Wè, depi ke w te pase nan show an deja. Ke m te pase nan show an, men kwake m toujou ap swiv show an, m toujou la, undercover, m toujou la anba, anba. Men m remake Ziggy, lè w ap fè live ou yo pa janm lonmen Jen and Jen Show ladan l. E m te fè anpil jalouzi, ou tèlman gen bagay pou di, ou pa janm sonje site non m. E pa manti vre non. Ou pa janm site non m. E pa manti vre non. M pa kontan, m fache. Se tèlman dèfwa tou pitit mwen, depi w kòmanse live la, kòmsi vakabon ap rale w agoch, vakabon ap rale w adwat. Y ap tripote w. Ou konprann, se de bagay de gason, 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 kòmsi dèfwa. Men, j'ai pris note. Ok, alò pa janm fè erè sa ankò. Never, chérie. Men m kontan wè w anpil, Ziggy. M kontan wè w anpil paske ou tèlman ap vwayaje agoch adwat, ou pa gen dèryè pou w chita nan lakou Monreyal lan. Franchman. Pa gen gason nan Monreyal. Oh! Èske nou tande sa, sa Ziggy di, pa gen gason nan Monreyal? Non, fòk mwen di yo sa w di a. Pa pale dousman la. Oh, non, Ziggy, m pa nan rans, non. Men Ziggy, franchman, trè serye, n ap pale bagay serye, nou ta fè blag, ou n ap pale bagay serye. Ou vwayaje souvan vrèman, Ziggy. Sa k pase? Èske se kontra w jwenn pou w al fè spektak ayè? Paske dèfwa m konn wè ou konn vrèman ap fè spektak ayè. Kisa k pase k fè w vwayaje souvan konsa? Bon, premyèman, m ka di n sa, m remake ke moun Monreyal tou, yo pa apresye moun ki lakay yo. Sa se vre. Yo pa bay opòtinite pou moun k ap pwodui lakay yo. Donk, plizyè fwa, mwen oblije kite Monreyal, m ale swa Etazini, oubyen an Ayiti, ou nenpòt ou ayè, se toujou nan kad pwofesyonèl, m al pèfòme, moun yo ban m plis ankourajman, m jwenn plis ankadreman. Donk, se sa k fè mwen toujou andeyò. Men kòmsi, dèfwa tou, m ale tou pou mon plen gre, paske m fini pa remake, m gen anpil fan, men m pa gen zanmi. Donk, ou plis gen zanmi ayè ke kote w ap viv nan lakou Montréal. Egzakteman, m gen plis zanmi ayè tou ke la nan o sen de Montréal. Donk, se sa k fè. Men omwen m la, ou pa ka elwanye m de zanmi, ou di ou pa gen Montréal. Bon, m pa konn sa w vle di pa la, m pa konnen. Ah, ou konn zen an. Ou konnen m jalouz, m pa renmen sa, non. Donk, se sa ki fè kòmsi mwen vwayaje anpil. Men la, kounye a, mwen Montréal, paske m gon pwojè. E donk, Donk, m gon pwojè, yon pwojè de spektak. Wi, egzakteman, se sa m ta pral di w la. Donk, m gon pwojè de spektak ke pou le 20 mars pwochen. Donk, se premye spektak ke pwodiksyon Ziggy Solution an ap òganize. M konn toujou patisipe nan spektak moun fè, men la, ça va être mon spectacle à moi. Yeah. Alò, spektak sa, li pral pale de kisa, epi ki atis envite k ap la, li pral baze de kisa pou tout sware an? Ok. Donk, le spectacle du 20 mars, se yon spektak ki batize La genèse d'une créature en trois images. Donk, eskize m ankò yon fwa, m itilize tèm jenèz lan, san mwen pa ofanse kominote evanjelik lan. Poukisa mwen itilize tèm jenèz lan, se paske nan spektak mwen, mwen pral pale depi konsepsyon m jiska la nesans e jiska moun mwen ye jodi a. Donk, de konsepsyon, donk se kòman relasyon papa m, manman m te ye, yo antre nan ti, ou konprann? Dans la chose. Epi kounye a la, jiskaske m fèt, epi bon, voilà, je suis rendu Ziggy Solution. Pa Pascal, pa Pascal. Non, Ziggy Solution paske, e nan jenèz lan se sa, E te Pascal. E te Pascal, plis kounye a nou pral pale créature en trois images. Donk kote ke mwen menm, mwen se yon pèsonaj ki gen. Sa se pa le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Non, donk se sa, donk se sa, donk se pa, se lwen du le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Donk se les trois images de mwen menm, en tant que Pascaïdou ki Tu es comme transformé en trois personnes. En trois personnes, ouais. Donk sur scène, donk moun yo pral dekouvri twa pèsonaj ki kache lakay mwen. Donk, il y a le Pascaïdou, se ankò la, Pascal lan ki mwen menm, li pap nan spektak la. Donk, le premier personnage, se Pascaïdou ki est l'écrivain, ki est l'écrivain, powèt et tout, yo pral dekouvri kote sa lakay mwen. En deuxième lieu, yo pral dekouvri Ziggy, Ziggy ki se l'acteur, le danseur, l'artiste, le blogueur. Bon, l'artiste est là, comme l'artiste li kwafe tous les trois parce que il y a l'art à travers de tout ça. Et en dernier lieu, yo pral dekouvri Katiana, Katiana ki son. Oh ouais, c'est vrai parce que maintenant, mwen wè ke ou fè ti télésérie, bagay, sur le nom de Katiana. De Katiana, yeah. Epi fòk ou di m kote ou jwenn non Katiana sa, paske non sa te enpresyone m tèlman wè ke ou diferan nan non sa. M te vrèman enpresyone. Yeah, bon, an fèt, kòm tout moun konnen ke Ziggy, pèsonaj Ziggy an, an outre ke li aktè, dansè, yo tout konnen l sou le tèm omoseksyèl. Donk Ziggy se l'homosexuel, se tou sa ke yon moun. Ziggy, il s'appelle Ziggy. Te tèlman renmen ti mizik sa, lè w te voye l pou mwen. Je suis folle de lui. Yeah, donk se sa. Il y a le personnage de Ziggy homosexuel ke tout moun konnen, youtubeur et tout. Donk yo pral dekouvri e kote sa, pèsonaj sa tou atravè spektak la. E an dènye lye, gen Katiana. Katiana li menm, c'est loin de l'homosexuel. Katiana, c'est une femme. Ou la prétendante femme. Une demoiselle. Ou konprann? Donk sa se la capricieuse, la prétentieuse, la zuzu, la femme fatale, la zuzu, la, you know, like, eskize m. Wi, zuzu an tou a talon kikit li nan pye l. Hello. Donk se sa, atravè de spektak sa, yo pral dekouvri kòm twa pèsonaj sa yo, e dans les trois images, trois atmosphères différents. Donk se sa, se sa ke nou prevwa pou piblik lan. Pou sware sa. Pou sware an. Donk spektak la fèt. Au coût de combien? Se konbyen pou antre? Konbyen biyè yo? Biyè yo se 20 dola e se ouvè aux enfants. Donk se gratuit pour les enfants jusqu'à 12 ans. Donk se gon, nou pa pran. 12 ans pa anfan non, Ziggy. 12 ans timoun nan ka peye sa. Si w di m konsa ke de 0 a 8 ans, ok, men apati de 10 ans pa gen timoun la ankò, monchè. Non, men nou menm nou ouvri li jiska yon timoun 12 ans. Ah ben sa se sa, sa yon obèn, hein, alò mache vit, vin pran biyè. Donk, nou fè l yon fason ke pou moun yo pa ba nou eskiz, ah, nou pa t gen kote pou nou kite timoun yo. Yeah, paske dayè se yon spektak k ap fèt. Se kòm yon komedi mizikal, paske ap gen de montaj de tèks, ap gen koregrafi, ap gen dans, ap gen entèpretasyon de mizik, san bliye ke Tati Mendel ap la kòm atis envite. Nou gen DJ Lova Mix k ap sòti, k ap la, ki pou asire animasyon mizikal lan. N ap gen yon atis, yon jèn fi ki nan Montréal la, ki rele Emmanuela Michel. Se yon demwazèl ki chante super bien. E se ma cousine préférée aussi. Donk, l ap akonpaye m sou sèn. Ap gen anpil lòt atis envite ankò. Men ou gen anpil sipriz ou pral bay nan sware sa a, daprè sa mwen konnen, daprè enfòmasyon ke mwen jwenn. Ziggy gen anpil sipriz ke m p ap kapab di sou plato an. Ce qui veut dire, pou w pa manke sipriz sa yo, ou gen enterè pou la, pou vin gade, paske se yon moun ki gen anpil talan, e lè Ziggy li yon powèm devan w, les mots qu'il utilise dans ses vers, c'est vraiment impressionnant. Alò, Ziggy, m pa bay plis sou sa w wè m di an la. Si yon moun vle wè plis Ziggy. N ap tann ou le 20 mars nan 7650 Maurice Duplessis. Exactement. E Ziggy, m aprann tou ke trè byento ou gen pou pati an vwayaj paske ou jwenn des offres ailleurs pou patisipe dans des feuilletons, dans des films. Esplike m kijan sa ye. Wè, aktyèlman, gen 2 pwodiksyon, youn ki an Repiblik Dominikèn, ki ban m yon òf, yon kontra ki siyen deja, ke manadjè m gentan siyen li, pou yon, an Repiblik Dominikèn, se yon film, E an Ayiti, se. De la etan w ap travèse Ayiti aprè. De Repiblik Dominikèn, de la etan m ap travèse pou m al Ayiti. An Ayiti, se yon teleseri. Donk, se yon lòt pwodiksyon tou an Ayiti ki gen yon bèl teleseri ki aktyèlman la, ki an vòg, ke anpil moun, m kwè yo deja pase de 100 mil. Kòman l rele? Yo pase de 100 mil. Bon, m pa. Ou pa sonje l? M pa sonje non yo. M gen yo nan ajanda m. Yo gen pase de plis de 100 mil abòne. Wi, tèlman gen teleseri bay Ayiti la sou YouTube lan, moun pa ka konte. Men yo menm, yo degaje yo. Sèl ti pwoblèm m gen ansanm avèk yo, se o nivo de son an, ou konnen, son an pa vrèman pèfèk. Paske dèfwa, sitou si se de sèn ke yo pran nan lari, w ap gade, w ap wè vrèman ou tande anpil bwi, tou sa. Men se jis sa. Men apre sa, istwa yo kanmenm pa pè. Trè enteresan. Ya, bon, donk se sa. Yo gen yon wòl byen detèmine pou mwen. Yon wòl zuzu. Men se toujou le menm pèsonaj de Ziggy mwen. Yon wòl zuzu y ap ba w. Ou p ap pale. Ou konn zen. W ap kite sipriz yo. Ya, donk trè byento. Pèsonaj Ziggy, w ap toujou gen menm non Ziggy an. Menm Ziggy an, m pa, si yon moun ou bezwen m antanke pou m jwe nenpòt wòl. Se Ziggy pou li ye. Se Ziggy pou li ye. E san oubliye tou fò kite ti kote omoseksyèl la paske fò m ka. Kòmsi ap balanse, fò m ap balanse gason, ou konprann? Bon, Ziggy, m wè w vle rantre nan yon vibe lan sou plato an la, w ap pale m de omoseksyèl, w ap pale m de, m pa konprann. Ziggy, m pa konprann. Alò, si m byen konprann Ziggy. Bagay la yon jan melanje nan men w. Bagay yo melanje nan men m paske m sonje nan emisyon m te fè avan, ou te trè rezève sou sijè sa a. Kounye a m wè Ziggy se ouvè le kò. Ziggy se yon kesyon de plim zye, Ziggy se yon kesyon de makiyaj, se talon kikit. Sa k ap pase konsa Ziggy? Bon, se ke avèk le tan on a évolué, avèk le tan nou asepte de sa nou ye a. Epi ou p ap viv pou moun tou, ou konprann, ou santi w byen nan po w, se ta vi, ou pa nan viv pou moun. Men esplike m kisa ki te vin fè w vrèman aksepte w jan w ye a, kisa ki te vin fè w pran desizyon vrèman pou w vin montre vrèman kiyès ou ye. Paske avan te te plis rezève dans ce sens là. Ok, bon, avan se ke yo potko konnen pèsonaj Ziggy an. Ok, donk aujourd'hui mwen vin la antanke Ziggy e le personnage de Ziggy se le personnage homosexuel. Donk m pa ka vann on imaj epi pou m vann li a mwatye. Paske gen moun ki panse se teyat ou t ap fè, paske yo konnen ke ou danse, ou se yon atis, tousa. Donk jiska prezan moun yo mèt kwè kòmsi sa yo vle kwè, men nòmalman w ap vann on imaj, ou pa ka vann li a mwatye. Donk, ankò yon fwa, l'image de Ziggy ou le personnage de Ziggy, se le personnage homosexuel ki jwe tout wòl yo, se toujou le personnage homosexuel. Donk, ou pa ka. Qui est ta vraie vie. Bon, qui est ma vraie vie ou ma fausse vie, whatever. Non, non, fòk ou di bagay la byen, Jeanne. Écoute, moi, je parle du personnage. Non, non, moi, je parle de la réalité, hein. Èske ou ta gon moun pou mwen an sou men? Oh! Gade yon zen. Ou serye? Ok, bon, ok. Donk, n ap pale de pèsòn. Mezanmi, Ziggy, ou soti pou tiye m sou plato an la, pitit. Poze w, Ziggy, ou twò cho pou mwen. Kò w te cho? M pa t panse w te cho konsa, non. Hello, m ap dòmi, cheri. Ou pa janm konnen. Anba emisyon, cheri, gen dwa gen de twa. Autre chose, chérie, ou konprann? Pito m fèmen dosye sa, paske Ziggy vin pou mwen la tou limen. Men Ziggy, pou jan m wè w vwayaje souvan, m pa kwè se jis nan nivo bagay kontra bagay non, paske toutan Pi ou pa ka ret Montréal la pou menm yon bon 2 mwa. Ou gen yon lòt bagay w ap jere ayè ke kontra, ke bagay Ziggy. Paske m gen enpresyon Nanaïsa pa nan lakou Montréal. Anhan. Bon, premyèman, premyèman Montréal pa gen gason. Pa gen. Gen gason Montréal? Kòman pa genyen an? Gen gason Montréal? Bon, m pa konnen, m pa janm wè sa. Ou pa janm wè sa? Non. Petèt fredi a antre yo, oubyen fredi an. Bon, fredi an gen dwa fè yo pa gason. Yo pa gason. Donk, se sa, men sinon, mwen jwenn opòtinite, anpil moun ki renmen, men se de moun k ap viv andeyò de peyi an vrèman. Men se pa prèske pou rezon sa ki fè m pa ka chita Montréal. Non. Bon, kwake lanmou, kè w mennen w kote, kote, lanmou mennen w kote kè w ye. Kote lanmou kache, se la m prale. Ou wè pandan w fè m chante ti chante sa, ou konn ki chante ki vin nan tèt mwen? Mete men w anlè pou salye Queen nan. Nou tande, mezanmi? E Queen nan li ye cheri. Bon, sa se yon zen m ta pral pran ak Ziggy, Ziggy gentan lage zen an pitit. Ziggy, lòt jou mwen t ap, m pa nan koupe, m pa gen anyen m ap koupe la. Zen ap lage, pwodiktè pa koupe anyen, zen ap lage. Ziggy, kòman w fè vin cho konsa pitit? Eben cheri, m oblije kote kè m mennen m ye la m ale. Oh! Kote lanmou kache se la m prale. Wè pandan w chante ti chante sa ou konn kisa ki vin nan tèt mwen otomatikman? Mete men w anlè pou salye Queen nan. Se Queen pou ye cheri. Gon kote l di w, men Queen nan, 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 men Queen nan. Sa vle di la. C'est toute une queen, yeah. Si w chante chante sa, men do chante l paske w konnen depi w ap chante fò w gen koral. Si w ap chante chante sa Ziggy, sa w vle di m la kounye an e nan kan Queen nou ye? Ziggy Nadors. Nou son Ziggy Nadors, yeah. For life. Ziggy Nadors. Yeah, 100%. Bon. Donk sa gentan ensiste w avèk plizyè kesyon. Ban m ranje kò m pitit, ban m ranje kò m. Ban mwen. Èske m gen pay la? Non, non cheri, depi se queen ou ye, depi se queen ou ye, depi se ak queen ou ap mache cheri, ou pa gen pay sou ou. Ok, m kwè m bon. Ziggy pitit, dènyèman vrèman nan bal queen nan te vin jwe a la, m wè w t ap byen pase, queen nan rele w fè w monte anlè. Epi m wè Ziggy, Ziggy m pa gen pozisyon ak kò l. Ziggy, kòman w te viv sware sa a? Bon, premyèman, se dezyèm fwa ke m rankontre Blondedy. E premye fwa, se te a distans, paske se te an Ayiti, nou te wè a distans, nou pa t gentan vrèman familyarize, men sèt fwa si, pou mwen, nou pale nan telefòn, men m pa t konnen ke l te konnen pèsonaj lan. Donk, Blondedy rive sou sèn nan, premye bagay, on dirè premye moun li te wè tou, se te mwen menm. Wè sa m di w la, paske mwen m ap fè ti live mwen, byen trankil nan ti kwen. Nan ti telefòn ou. Wè, nan ti telefòn mwen. Epi, Queen nan vin danse sou mwen. Kiyès ki p ap santi yo onore pou yo wè on Queen vin danse sou yo? Kèt, epi m wè, m wè se voye cheve a goch a dwat. E se si kounye a, mwen menm m te gentan pran ti love mwen yo ban mwen latè a. Mwen di, m pran latè a. Queen nan twouve ke on Queen pa ka kite on lòt Queen atè. On lòt Queen atè, paske l te di kwa se de bèl timoun. M tande l di kwa se de bèl demwazèl, de bèl tifi k ap danse la. On ti fanm po chokola, on ti fanm po grimèl. Li te di l vre. Men, anfèt, pou m di w, pou m di w vrèman, m t ap swiv bagay yo. Aprè sa, ou menm voye videyo an ban mwen, m wè vrèman w t ap byen pase. Men, èske dans le passé ou te nan lòt klan avan ke m vin wè w te nan Queen nan? Nòmalman, mwen, tankou jan tout moun ka wè, mwen pa yon moun ki konn kanpe nan kan, kòmsi pou m kanpe m ap denigre yon lòt kan. Mwen la pou Ankouraje tout moun. Ankouraje tout moun, pwomouvwa kilti ayisyèn. Petèt ke nan kote pa m tou, mwen, m ap pwomouvwa li nan fason pa m. Petèt ke se lè m mouri, y ap bay enpòtans sa m ap fè a. Ok? Donk, mwen te kanpe tou lè de kote yo, m ap swiv, m ap apresye sa moun y ap fè. Men mwen fini pa deside pèsonèlman ke mwen m kanpe nan kan Blondie an. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Se pa paske, premyèman, se pa paske mwen resevwa lajan pou sa, men se volonte m, se kè m ki mennen m la. Paske mwen twouve ke Blondedy se yon moun ki trè sansib, M twouve se yon moun ki konprann moun, se yon moun ki pa gen ankenn, kòman m te ka di sa, tankou ki pa gen diskriminasyon, ki pa kòmsi. Li pa snob. Egzak, ki pa snob. Pandan w di sa, m ap ba w yon egzanp ke m te renmen lakay Blondie, lè l monte, l kòmanse ap chante, l ap danse, li di, ah, talon kikit sa enpeche m danse a moun mwen yo. Wi, m te wè sa vrèman. Li retire l, li mete l de kote. E pa paske l pa ka danse avè l, li mete l alèz, ou wè sa m di w la? Mwen menm tou, antanke atis, so, mwen renmen kòmsi pou mwen twouve m nan mas lan, pou mwen ini m avèk moun yo. Tankou mwen m pa moun kòmsi ki pral di, oh non, mwen m pa pale a moun sa, entèl si, sesi, ou konprann? Non, sa ou pa konsa, sa se si ou pa konsa. M pa snob, ou konprann? Pandan se tan, m gen anpil, anpil epi rezon pou m te ka snob. M gen anpil, anpil, anpil. Oh, jan w zuzu sa, pitit. Yeah, egzakteman. Gen moun ki pè vin apwoche m. Ban m ranje cheve yo, pitit, paske cheve. Gen moun ki pè apwoche m paske. Kòman w twouve cheve yo? Trè bèl, pitit. Li bon? Cheve yo pale. Ou konprann? Gon jan pou w ye, wi, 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 gade. Gade, gade, gade jan cheve an klere la. A pale cheve. Ou mèt manyen cheve an, ou mèt manyen. Oh, wow. M bay malè. Kote w achte cheve sa? Ah, pitit, m a gentan di w ki kote. W a gentan ban m zen an, an sou men. M konnen w ap gen bezwen cheve konsa, hein? Wi, trè byento. Men ban m di w, paske mwen menm, ou konnen depi w la, fòk mwen fè lòt ti blag mwen tou. M pa ka twò serye sou plato an lè w la ansanm avèk mwen. Men fòk mwen di w tou, Ziggy, ou se yon moun tou, depi w pase yon kote, moun pa ka pa apresye w. E pa poutèt anyen Queen nan rele w anlè a, paske Ziggy an, menm sou rezo sosyo, tout moun wè Ziggy an se yon moun ki cool, se yon moun ki trè respektye, e se yon moun tou ki konnen ke li renmen tout moun, li bay tout moun love nan fason pa l. E menm lè yon moun ap joure w, m konn wè w monte live, ou di konsa ke nou ka wè lè m ap fè live mwen, mwen pa konn nan joure moun, tanpri gen respè pou mwen, pa di m tèl bagay. Ou di l ak yon sajès an plis. Ou pa pral monte pou w al vin di konsa ke oh ou te joure m, m pral mete pou ou tou, oubyen m ap bloke w. M pa janm wè w fè sa. Men kòman w fè toujou rete tanpere w konsa ke w pa fasil mete w an kolè? Bon, petèt ke se yon kalite, se yon sajès ke Bondye met lakay mwen, wè sa m di w lan. E m sonje lè m te pi piti, m te konn toujou ap priye, m ap di Bondye ban m sajès. E petèt ke nan jenès mwen, m te toujou saj, m pa t janm yon moun ki te konn joure moun, kanpe gade moun. Se avèk letan, bon, m te yon moun ki te trè timid, donk se avèk letan ke mwen kiltive sajès sa a, ke m te konn ap mande lè m te pi piti, epi timidite an tou diminye. Petèt ke avan, m te gen dwa pa ka vin chita la pou m pale avè w, paske m te trè timid, men la kounye a cheri, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa la. Oh, mezanmi! M tèlman queen nan cheri, kòmsi on dirè tout bagay m ap di se an konsa la. La. Men Ziggy ban m di w, aprè ou te fin nan sware Blondine nan, toujou nan sijè sa nou ye la. Mwen remake te gen live ki t ap fèt epi bon, m te wè w t ap defann ou nan live lan kòm pou sware sa a. Sa k pase menm? Ok, donk premyèman, mwen pa gen pou mwen kòmsi jistifye m devan ankenn moun, ok? Chak moun granmoun, chak moun fè chwa yo. E sa mwen di, pa egzanp, si toutfwa mwen ta gen on moun, on zanmi oubyen on relasyon avèk kikeseswa moun nan, e akoz de mon chwa ou ta deside lache relasyon nou an, premyèman m ap di w ke ou pa t janm zanmi m vre, ou pa t janm nan relasyon avè m vre, paske sa yo pa gen rapò. Paske rapò moun a moun, se li ki pi enpòtan ke nenpòt chwa ou te ka fè. Ok? Paske avan ke chwa sa te fèt, nou te gentan bon zanmi deja, ok? Donk, epi tou, istwa sa se bagay moun enbesil, ou wè sa m di w? Se yon moun ki enbesil ki pou, oh, paske ou chwazi nan tèl kan, mwen m p ap ka zanmi w ankò, bagay. Non, sa se jis moun ki enbesil. M pa kwè, jiska prezan, moi je garde toutes mes amies. Sa ka rive gen de kèk zanmi ki ka gen ti enkyetid, men depi lò nou ranfòse lyen nou yo, nou ranfòse, e s'il le faut tou pou m pale avè w, pou m pale avèk yo, pou m fè yo konprann, epi fè yo konprann. Dayè, lè gen moun ki te fè chwa yo, m pa t kont chwa yo, ou konprann? Donk, m pa wè pou ki rezon moun Non, sa se toutafè, toutafè. Men lòt klan ou pa sipòte oubyen ou pa ladan l lan. Pou ki rezon? Bon, nòmalman, tankou jan m di w, se rezon an, se paske dlo an koule, dlo an koule, kòman bagay la yo di? Kote dlo a koule pi fre, se la w kite l kondwi w. Se la ou kite l kondwi w. E ankò yon fwa, se pa paske. Mwen menm ki pou te di w sa, ou pa t ka sonje se sa l ye. Se pawòl granmoun yo, ou konnen yon ti jèn mwen ye. 13 an m genyen. Donk, se sa ou konnen, lide se paske, se pa paske mwen benefisye lajan ou kwa ke se swa, men se paske se la mwen santi mwen valorize. Donk, e avèk le fè ke Blondie vin pran m, mete m sou sèn nan, bon, gen moun ki di, bon, Ziggy, e ou k t ap fè espektak sa, apa w pran sèn nan nan men fi an. Se pa manti non. Men se paske m te santi m byen, m santi m lakay mwen. Pi li pa, e pa yon moun ki jis pran w, li pa fake. Li pa fake, ou wè sa m di w la? Li pran w, li mete w danse, li vin danse avè w, ou wè sa m di w la, l ale, li kontinye fè afè li. Gen moun nan kole kò ak yon lòt moun tèlman l santi l zuzu, menm kò l li pa vle kole ansanm ak yon moun, ou wè, li menm lè l pran moun li kole w sou li, li ba w tout love, li menm ankò k ap bo w ankò. Li bo w, li ba w kalen, sa se apresye kanmenm, ou konprann? Se vrèman apresye. Donk m te byen retwouve m, donk se sa fè ke e la m ye, e la m ye, yeah. Alò, bagay sa, antouka sware sa kite anpil sikatris, paske m te wè, m te wè kòman bagay, gen anpil pale anpil, m jwenn anpil moun tou ekri m, yo joure m, pandan w di sa, pandan w di sa, ou se bon zanmi Mendel. Wi. Mendel nan lòt klan, men ou chwazi klan sa, kòman Mendel twouve sa? Bon, se sa, bon, se te premye reyaksyon, anpil moun di ke Mendel pral ènmi avè w, Mendel p ap zanmi w ankò, e Mendel te fè yon live kote ke li t ap pale, li di, babay Nicole, tout moun di se avè m l ap pale, men non, kòmsi, non, menm avèk Mendel nou still toujou. Men menm Mendel tou, m konn wè Mendel konn al nan spektak, li rankontre Queen nan, m wè l ap ba l bèl love nan videyo, se sa. Mendel pa gen anyen, anyen kont, ya, Mendel pa gen anyen kont Blondedy Ferdinand non plis. Ou wè sa m di w la? Men li jis kanpe yon kote, ou wè sa m di w la? Donk li kanpe yon kote, li kanpe ap sipòte. L ap bwè dlo fre pa l yon bò, w ap bwè dlo fre pa w yon lòt bò. Bon, nou toulède pa ta ka yon sèl kote, li pa t ap fè sans. Li pa t ap fè sans, li pa t ap fè sans. Epi bon, kòman lè ke aprè ou fin sou sèn, sot sou sèn nan Queen nan, li ba w tout love sa yo, aprè sware an, èske nou te fè yon ti kanpe pale, tou sa? Non, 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 menm pa, paske ou konnen kòmsi tèlman moun yo, tout moun ap kouri pou al fè foto avèk li, pou pale avèk li, tout moun bezwen, donk m pa, je me considère aussi comme un artiste. Tankou yon queen. Tankou yon queen, ou konprann? Donk de queen rankontre, nou fè, epi sa fini la, ou konprann? Yes, yes, m dakò. Li te enpòtan nan moman, nou te fè yon ti foto, yon ti videyo, yon ti snapshot, ou wè sa m di w la? Wè, sa enpòtan. Enpòtan, but, men kòmsi m te bay queen nan respè a, li ban m respè a, epi li kontinye chemen l, moi je continue la mienne. Men, pou m pase byen vit avèk menm sijè an, game sa a, ant de medam yo, kòman w wè l sur le marché? Kòman w wè l nan moman sou rezo sosyo a? Bon, premye kote game lan, se yon kote ki komèsyal, ki trè favorizan pou tou lè de kote yo. Donk, le fè ke medam yo ap fight, donk sa pèmèt ke yo gen plis vizibilite. Pwodui yo ap vann, e yo fè plis view sou rezo sosyo, Facebook, YouTube, whatever. Donk, mwen wè ke se yon game ki favorab pou yo de. Donk, il y a juste que des fanatik sòt e enbesil k ap goumen antre yo menm, k ap rache, men je suis sûr ke menm si Blondie ta rive sou yon sèn ansanm avèk Florence, youn ap bay lòt respè, yo ap fè sa yo gen pou yo fè. Pandan w pale de rive sou yon sèn tou lè de ansanm, e menm jan yo konn ap mande Roody Roodboy pou l sou menm sèn avèk Rutshelle, ke Rutshelle li menm li poko vle jwe ansanm avèk Roody, bagay li di sa p ap janm fèt. Katèl cheri, katèl, katèl, marketing k ap fèt cheri. Se sa. Depi li gen lajan cheri, fanm lan ap met kò l deyò. Ok, ok, ban m pale w, e la m vle vini. Èske w panse yon jou nou ka gen Florence a Blondine sou menm sèn? Wi. E le jou sa, le jou sa rive. Ou si ke sa ka posib? On pwomotè ki poko gen odas ki pou fè l, ki fè l pa posib. Mesye, bagay sa t ap vrèman. E si l ta fèt, ou ta wè youn nan. Se lajan yo y ap defann. Egzak, se lajan yo y ap defann. Paske on pwomotè ou mete odas ou pou fè tou lè de antre, w ap fè kòb. Tout moun ta renmen wè kalte gwosè evènman sa. Bon, mande piblik lan k ap gade nou la, bon m ba w defi sa la. Mande piblik lan k ap gade nou la, èske yo prè pou yo wè Blondine avèk Florence sou menm sèn pou yon spektak ansanm? Mande piblik lan. E di yo tou pou mwen, yo konn sa pou yo fè, si yo dakò, yo ta renmen sa, yo konn sa pou yo fè. Mwen m la, m ap swiv. M ba w yon ti pati nan animasyon aswè. Donk, premyèman, nou konn kisa pou nou fè si nou ta renmen wè sa posib. Se ale sou paj Jenny Jen Show an, kòmanse abòne, paske si zen sa ap fèt, premye moun ki pral kouvri evènman an se Jenny Jen Show. Ou pa bezwen di ankò, ou fin pale. Dezyèmman, yon pwomotè ki gen odas e ki bezwen fè lajan, se sa pou li ye. Ou konprann? Se de moun k ap goumen, mete yo anfas pou nou wè reyaksyon. Se si ke w ap wè Florence ak Blondie ap monte sou sèn nan, Florence ap jwe, l ap di Blondie, m ba w tou pa w lan pou w jwe. Wi, ede moun eklere. Pandan se tan, fanatik sòt yo, enbesil yo pral goumen atè a. Ou konprann? Se fanatik yo. Epi moun yo annik fin jwe, yo ale. Wi, yo ale cheri. Menm babay yo p ap di non, ou fè wout ou nan bò sa, m fè wout mwen nan bò sa, e kòb la nou te vin fè. E sou betize cheri, de gran fanm yo ap desann nan menm otèl, y al kase kò yo, lè yo fini y al bwè chanpay antre yo, epi fanatik enbesil ap goumen. Pandan w di sa la Ziggy, ou konnen gen anpil moun ki toujou di ke jan game nan ye la, paske kan youn fin fè yon chante lòt la reponn, youn fin fè yon chante lòt la reponn. Gen moun ki di kwa medam yo gen dwa de bon zanmi la epi y ap fè nou fè tenten la san nou pa konnen. Cheri, kòm mwen nan game nan, m oblije gen de zen m pa ka fin twò antre ladan, ou konprann? Men zen sa e a de pou nou pale, pitit. Sa son zen de ma part. N ap fon ti kanpe la pou premye pati an paske gen twòp bagay. Rete branche paske Ziggy Solution pral sal dlo a.